Yon gwo bonswa alawonnbadè pou tout fanatik Enfo Lakay yo. Nou pral pale yo de kilti nan moman an. Nou genyen yon gwo atis ayisyano-ameriken ki se Haitian Fresh ke tout moun konnen sou non sa. Nan yon live Facebook ke li te genyen sou paj Facebook li, li anonse yon kolaborasyon avèk Blaze One. Blaze One ki se yon atis angaje ki ap viv an Ayiti. Se yon atis rap kreyòl nan moman sa ki pran anpil angajman ki fè pase revandikasyon popilasyon an atravè mizik li. De pasaj Ozetazini, Blaze One gen anpil pwojè e ke li ap planifye avèk Haitian Fresh. Haitian Fresh ki pat mete dlo nan bouch li pou l kritike fason Ayisyen ap trete atis ayisyen yo. Haitian Fresh ki anonse nan menm okazyon an li gen yon gwo envestisman l ap fè ann Ayiti nan yon stidyo pou fasilite jèn atis yo. Nan okazyon sa, Haitian Fresh te pwofite pale de envestisman li ap fè on fason pou jèn atis yo kapab anrejistre free. E li anonse tou moun ki pral travay nan stidyo sa yo, li pral anchaje yo, li ap peye yo pa semèn. Yo, Blaze One. Ye, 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 Sanzave. Sanzave, sa t genyen men, nou pral fout kraze lari a, pale a moun yo. Ayiti, sa k ap fèt, ou konn sa l ye deja. Vètè, l'homme des appareils. Yeah, nou lan building, nou lan tout kote. Ou konnen l deja. Ayiti, a Paris, Miami. Kòman men. Vètè, vètè, Ayiti, kòman nou ye, kòman nou ye, Ayiti, nou konn sa l ye deja. Vètè, Sanzave, on bagay k ap vini. Bagay serye, bagay serye pral rive la men, moun yo, m pa janm serye, m pa janm sezi konsa men, mete w nan paj mwen an men, pou menm 10 minit, menm 500 moun men, moun yo, bagay, on bagay ki fè m prèske kriye men, paske moun yo renmen w anpil men. Ou konprann? Yo renmen w anpil, Blaze One. Ou konprann? Yeah, men paske m gen yon bagay, ou konprann, m gen yon bann Ayisyen ki fè bagay rap kreyòl la, m pral gade nèg sa yo, m pral gen anpil tan m ap gade nèg sa yo, yo pa aji a lòt byen, yo pa renmen lòt, ou konprann, so m pral gen yon ane m ap tcheke mizik ou, m ap gade w, but rezon m vle fuck avè w la, men e poutèt ou renmen, ou gen yon bon kè, moun renmen w paske ou gen yon bon kè. Mizik la bon, mizik la kraze, but moun yo renmen w plis ke mizik la, dan yo renmen w anpil. So, nèg konsa, nou pral fè moun yo, nou pral fè moun yo kontan sa nou pral fè. Ou konprann? Men m se yon nèg, depi m di bagay la fò m fè l, ou konprann? Depi m di yon bagay sot nan bouch mwen fò m fè l. So, moun yo renmen w anpil, so nou pral kraze lari a dan. So, m kontan anpil, ou la, nou pa p di anyen ankò. Nou just pral moutre yo sa nou pral fè. Nou pap di anyen, but moun yo ap tann, moun yo ap swiv, ou konprann, ou konn sa l ye deja. Ou konprann, nou pral fè kè moun yo kontan. Nou pral fè kè yo kontan anpil, men. So m ap rele w talè, men, m ap rele w, m ap vin kote w, m ap rele w talè. Lè m sot nan live la, but moun yo fuck avè w, men, Sanzave, Zoe, nou pral kraze Ayiti, nou pral kraze tout kote ansanm. Respè frè m, vètè a laparèy. Love, man. Ah, yon fourè. E pa kontan m kontan men, misye se yon nèg men, m pral lage kay la sou li, ou konprann? M pral lage kay la sou li, m pral moutre moun jan yo sipoze travay a lòt. Paske, ou konprann, men m se yon moun, m se yon moun, depi lontan m ap gade yon bann atis Ayiti, m ap gade yo, m renmen yo, m renmen yo, m ap siveye yo, m ap wè jan yo, ki kalite kè yo genyen. Ou konprann, gen yon bann moun, m renmen yo anpil. But misye se yon nèg, kòmsi kòb p ap chanje misye. Menm jan avè m li ye, ou konprann? Depi yon moun e menm jan avè m ou ye, m renmen w. So, m te wè yon satan ki te vin nan paj mwen an, ki te di, ki te, yon satan, e pa, pifò moun yo, yo konn bagay yo. So, gen yon satan, m pa konn si tifi sa pa t lave kilòt li, m pa konn sa l te gen a tèt li. L ap vin di, oh, Haitian Fresh ap chèche hit. Men menm, Haitian Fresh, ou konn non m? Al chèche konn ki moun mwen ye, tande. M pa bezwen hit. M gen hit. Non m se yon hit li ye. M gen 2 chante nan BET kounye la. 2 videyo nan BET. M pa kyè de bagay mizik la. Men m se yon nèg, m se yon nèg, m renmen peyi m. E pa de bagay, ki bagay mizik sa? Ou konn valè moun ki fè hit Ayiti? Bagay mizik sa pa peye non. Pa gen kòb nan bagay sa. Pa janm ranje dyòl ou. Dyòl, on ti fi w ye so m pap joure w. M respekte tout fanm, nan lemond, but pa anm di kaka konsa, fò w tcheke non m, al tcheke non m pou wè ki mizik m gen avèk gwo Lil Wayne, Rick Ross, ou konprann, French like Boosie, pi gwo moun ki nan mizik nan lemond lan, yo fè mizik avè m. So al tcheke, al tcheke non m, mete respè sou non m. Ou konprann, si e hit mwen bezwen, m pa ta pral, e pa Ayiti m prale pou m al chèche hit. Ou konprann? Men m renmen peyi m, m bezwen tout moun ki nan rap kreyòl la travay ansanm pou yo ka fè kòb, pou yo ka fè pi menm gwo kòb kaka nan peyi sa ap fè yo. Nèg nan peyi sa ap fè 50 000 dola, 20 000 dola pou yo fè yon show, epi Ayisyen bay lòt Ayisyen 500, 1100, ou konprann, 1500, ti kaka, ti bagay kòb. So e poutèt sa ou wè m pral chèche Blaze, m pral fè gwo mizik, m pral fè, m pral, nou pral ranje peyi a. Pa gon bagay m bezwen nan men misye. Ou konn sa m bezwen nan men l? M bezwen pou l kontan, mwen bezwen pou l kontan, pou l ka, menm bagay m fè pou li a, pou l ka fè l a lòt Ayisyen. E sa sèlman m bezwen. Ou pa fè kòb nan bagay mizik sa. So pa anm ouvè dyòl ou ap pale kaka konsa. Ou konprann? Ap vin di, sa kaka te di? Oh, li gade, l al pale avèk Krèk Koko, avèk Paul, atis Polky. Konn sa m fè pou Polky? Polky se yon moun, misye pa bezwen kòb nan men moun non. Misye se yon moun, se mwen, m al lakay misye, misye gen yon gwo kay. M al lakay Polky Ayiti. Polky e pa yon mande l ye. E pa yon mande misye. M respekte l anpil. M al lakay l, ou wè sa m fè, m mete l nan videyo m, epi videyo a, m mete l nan BET. M al lakay Polky menm, m mete l nan videyo m, m mete l nan BET, nan gwo televizyon, m sipòte Polky. M pale a Polky toutan. Ou konprann? M pale a moun Polky, tout bagay sa. E fanmi moun sa yo ye. Yon nèg m respekte anpil. Ou wè Krèk Koko? Krèk Koko, e kòmsi e sè m Krèk Koko ye. Krèk Koko pa, e pa atis li ye, ou konprann? Se yon fanm ki figi peyi a. So menm avèk Krèk Koko, nou pale nan telefòn toutan, yon bann gwo bagay m fè, m pral fè pou Krèk Koko, m pa mete bagay sa nan entènèt la. Bon, si ou vle m mete l, m ap mete l. M ap mete yon bagay jodi a, si ou vle m mete l, m ap fout moutre w sa m fè pou moun sa yo. E fanmi m yo ye, zanmi m, fanmi m e moun mwen renmen anpil. Bon, moun sa yo e pa bègè yo ye, e pa moun ki mande. Yo pa mande. Atis Polky pa mande, Koko pa mande. Yo renmen m, mwen renmen yo tou. But si w vle m moutre w videyo, nou pral moutre videyo pou moutre nou. Depi ou wè m di non yon moun nan paj sa a, depi m di w m renmen yon moun, m renmen yo vre. E pa bagay, m pa bezwen anyen nan men moun, ou konprann, epi yo menm yo pa bezwen anyen nan men m tou. Krèk Koko se yon fanm m respekte anpil. Lè m di w respekte a, respekte l anpil anpil. E figi peyi a Krèk Koko ye. Atis Polky se yon nèg ki travay di, si w wè kay misye, bèl kay. Ou wè videyo a, e lakay misye m te fè videyo a. Videyo sanzave a. Ou konprann sa, se yon moun m respekte anpil. But nèg Blaze One nan, nou pral kraze lari ansanm. M pral moutre nou. M pral moutre nou sa Haitian Fresh ka fè. Sa l, lè l vle fè yon bagay, sa l ka fè. Paske nèg sa, se yon nèg ki sipoze konprann mizik nèg la bon, but e pa poutèt mizik sèlman m vle, m pral travay avèk Blaze One. E poutèt depi lontan moun ap pede di m Haitian Fresh ou menm avèk Blaze One, fè mizik, fè sesi, fè sela, ou wè nou pa janm fè mizik. Si m te vle fè mizik avè l, m t ap fè mizik avè l deja. But misye se yon nèg m respekte, m ap gade depi lontan. Epi m wè l gen bon kè, epi Ayiti, ou konn lè yon moun, lè yon bann moun vle wè yon moun davanse nan lavi a, e konsa misye ye. Tout moun vle wè misye davanse nan lavi a. Ou konprann? So moun konsa, ou konprann, si nou ka met misye pi gwo, ou konprann, lè sa pou l reprezante peyi a, pou l ap fè gwo mizik, epi nan videyo, yon bann gwo bagay, bagay li deja ap fè deja pou kont li. Ou konprann? Kounye a n ap pran, n ap pote l nan yon lòt jan. Kounye a, pase men menm, yon sèl bagay m ta renmen wè, e lè tout atis Ayiti ap fè 20 000 dola, 10 000 dola, pou nou kòmanse peye yo menm jan nou peye atis isi a. Menm jan, pase depi yon atis fucking sot Amerika, y al Ayiti, nou jwenn kòb la pou yo. Pa fout ban m manti. Bagay serye. Nou jwenn kòb la pou yo. Depi yo soti nan Amerika, y al lòt bò a, nou liche bouda yo, nou ba yo 20 000, 50 000, 30 000, but yon gwo non Ayiti nou fout ba yo, nou pa respekte moun pa nou. E sanzave m ye, m pa bezwen kòb nan men ankenn moun. Nan men ankenn moun. E sanzave m ye, m pa bezwen kòb, but yon sèl bagay m ta bezwen wè, Ayisyen, Ayiti kòmanse respekte atis yo. Paske nan peyi sa, nan peyi sa, ou konn kòb mwen fè nan peyi sa? Lè yon Ameriken rele m, yo vle m vin fè yon, yo vle m vin fè yon pwogram pou yo, e 15 mil, 20 mil, si pa gen kòb sa, m pa ladann. Epi menm m al Ayiti, m al fè yon, m al fè yon, m al fè yon show Ayiti. Yo, a, te m di w, m pap menm pale de sa menm, but m ap jis di nou, respè a pa la. So, si, gen de fwa, gen de fwa, lè w vle moun respekte w, e ou menm pou ki fè yo respekte w. Yo pap janm respekte w pou kont yo. Fò w fè yo respekte w. Ou konprann? Te m di w, m pap, m pap, m pap bay manti, m pap bay manti. So, si yon moun fache, e biznis yo. M di nou, m al Ayiti premye fwa m al Ayiti, m ap fè yon pwogram Ayiti, epi te gen yon lòt nèg ki sot, m pa konn kote kaka a soti. M kwè, m kwè yon Afrika, m pa konn kote l soti. N al nan èpòt la, Makak yo e nèg la yo vin pran. Lè m ap gade e nèg la yo vin pran ap ou konn ou konn lè yon etranje rive Ayiti tout gen de moun m di oh e konsa bagay yo ye nan peyi sa oh m pral moutre kaka sa oh ki moun mwen ye m pral moutre yo e pa bagay ki te fè m fache konsa. Moun sa yo konnen m pa nan rans avè yo, m pa nan, m pa nan griyen dan, men men m gen kòb deja. So m pa nan griyen dan a moun, m pa nan liche bouda. Bon lè m t al Ayiti premye fwa, se yon jan, yon jan ki p ap janm fèt ankò. M p ap janm kite sa fèt. M se yon moun, m ka al pran stad la Ayiti a kòb pa m pou 50 mil dola, Ou konprann? M pote, m pote Lil Wayne, m pote, m pote Kod, m pote nenpòt gwo moun ki isi a, m al pran stad la ak kòb pa m, m pa bezwen kòb m, pase m konnen gen moun ki fache, gen moun ki pral fè jalouzi, but jan nou aji avèk Ayisyen an, ou konprann, jan nou aji avèk, men m son, m di w m nan peyi sa, lè m al yon kote, yo voye machin, yo voye machin, yo met kòb mwen nan bank, yo kòmsi yo ba w gwo valè, nan peyi sa, yo ban m gwo valè, pou m al nan peyi m, Bagay sa, m pa t janm pale de sa, paske m te di w, m pa t janm pale de sa, but kounya m ap pale de sa paske m fout fache. Li nan tèt mwen, m fout fache. Premye fwa m al Ayiti a, jan nou te vin pran m nan, epi m p ap di non nou, ou konprann, bagay tonnè boule m, m te vle, m te vle retounen nan avyon an, al bak. Paske m pa t konnen moun liche bouda konsa. Yo liche yon bann bouda jou sa. M ap gade, m panse kaka yo menm menm yo vin pran m, m panse, m di ok, m gen menm 20 moun avè m, premye fwa m ap antre nan peyi m, ou konprann, m pa mande nou pou yon dola, ou konprann, epi nou vin sou wè yo, m wè 3 gwo machin deyò a, m panse, ou konprann, men menm, men menm m gen 10 machin pa m, m gen 10 machin pa m mwen lwe, gwo machin pa m, mwen lwe, ou konprann, M Ayiti, premye fwa so m gen kòb pa m, so m fè l jan m te vle fè l la. So m panse moun sa yo menm menm yo vin pran, blablabla, oh. Yo vin pran yon ti makak, yo ba l, te m di w, yo ba l, yo ba l gwo chanm ni. M pa t konn kote Karibe te ye lè sa. M pa t konn kote m prale, ou konprann? Ou konprann? So, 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 jan moun yo te vin aji avè m nan, m pa t janm pale de sa. Pase menm se yon moun, Depi w depi w depi w aji avè m kankou yon kaka m wè se kaka w ye m p ap pale avè w. Nou pa gen anyen pou n pale a lòt. Paske menm m konnen ki kalite ki kalite jan yon moun sipoze respekte m. Ou konprann? Yon moun sipoze respekte w. Depi w kite yon moun ranse avè w, yo ka yo ka aji avè w jan w kite yo. But tonnè boule m moun sa yo, yo pap janm wè m. Kòmsi m pap janm fè yon pwogram pou yo, m pap janm pale avè yo nan bagay konsa paske m pa, m di w, te m di w e pa de fache non m te fache. E pa de fache m te fache jou sa, m wè m ap m ap wè, te m di w, te m di w, ou konnen gwo non Ayiti ki moun? Wendyy, ki moun ankò? Yo yo gen yo gen nèg Roody Rood Bois, ou konprann? Moun sa yo, so m wè m wè nèg sa yo, M al pale avè yo, kòmsi men m pa nan bagay ap pran pòz a gwo atis mwen, tout bullshit sa yo, m pa m pa nan bagay ap pran pòz m pi gwo ke ou, ou pi gwo ke mwen. But jan jan moun sa yo aji, yo pran yo yo moun renmen w Ayiti, moun renmen w Ayiti. But lè lè nou vin isi, pa gen moun ki konn ki moun nou ye. So pa fè frekan sa. Pa fè frekan avè moun, men m ale, m wè moun sa yo, m al sou yo menm, m di kòman w ye? Haitian Fresh mwen ye, kòman w ye? So m ap pale avè yo. But gen de atis Ayiti yo pran pòz yo pi gwo ke ou konprann? Yo fucking malerèz, yo pa gen kòb konsa. Yo gen yon bann fo, fo, fo Gucci, fo, yon bann fo rad y ap mete, y achte kaka yo New York. y al nan ame a, al pran pòz gran nèg ou sou moun, sou malerèz yo. Men m pa nan kaka sa avè nou, tande. M pa nan kaka sa avè nou. So m pa nan griyen dan, depi w pa renmen m, m pa renmen w tou. M konn ki moun ki pa renmen m. M konn tout moun ki pa renmen m paske yo di yon moun ki renmen m sa. Ou konprann? Tout moun ki pa renmen m, y ap pran pòz, oh, Haitian fresh, Haitian fresh. Yo pè. Yo pè. Yo panse si m gon hit, menm jan avèk Sanzave, Sanzave nan tout radyo Ayiti, si m gon hit, kòmsi peyi a pou mwen l ap ye. Men m pa vle peyi a pou mwen, m vle peyi a pou nou, pou tout moun. Pou tout moun t ap fè rap kreyòl, m bezwen tout moun manje, tout moun respekte lòt. E poutèt sa sèlman ou wè m ap pale avèk moun ki nan mizik Ayiti, bagay konsa. Ou konprann? Blaze One menm, m respekte misye menm. But gen yon bann lòt moun m fè, ou konprann, t ap fè mizik Ayiti. Si m pale avè yo, e paske m just vle pale avè w pou m ka fè yon bagay pou peyi a. E pa poutèt mwen menm. Paske mizik ou a pa ka mete yon dola nan pòch mwen. Ou konprann? Mizik ou a pa ka mete yon dola nan pòch mwen. Kontinye fè ti kòb ou, but paske gen de Ayisyen podyab ki panse kèk gwo atis ou ye, lè w Ayiti, w ap pran pòz kaka w, w ap kale bouda w, lè w vin bò kote m, kote m antre, ou pa ka antre la, tande men. Ou pa ka antre la. So, relax kò nou. Respekte moun yo. E poutèt sa moun yo pa ba nou, moun yo pa ba nou valè, paske n al kaka sou moun yo. N al pran pòz milyonè nou Ayiti, epi nou pa gen yon dola nan pòch nou. Langèt marenn nou. Fucking e sanzave m ye. Jodi a papa se yon bon jou. M fè 40 000 dola jodi a, m kontan. Ou konprann? M ap pale avèk tout fanmi m nan Facebook, tout moun t ap gade m. Ou konprann? Fò nou ba atis yo valè, epi fò atis yo ba nou valè tou. Lè w al Ayiti, pa pran pòz ou pi gwo ke moun yo. Menm si ou gen plis kòb, ou nan radyo, w ap fè ti mizik ou bullshit. Ou konprann? Respekte moun yo. Menm si yo pòv, fò fout yo respè yo. Fò ba moun yo respè yo. M rayi, m fucking tired avèk kaka sa yo ap pran pòz. Ou konprann? Paske ou gen de twa moun ki renmen w, yo nan paj yo ap ba w ti valè, epi menm moun t ap ba w valè yo, menm yo menm w al kaka sou yo. Gèt marenn yo. Ou konprann? So, men m ap pale pou tout malerèz yo. M ap pale pou tout moun Ayiti. El Sanzave non m ye. AKA Haitian Fresh. Ou konprann? Men tout moun, ou konprann? M pa sòt. Menm kaka yo konn sa yo te fè. M pa sòt men menm. M pa sòt. M konnen, m ap gade, m di, oh. E konsa bagay yo ye nan peyi sa, papa. Ou konprann? Moun yo aji avè m konkou yon nèg, ou konprann? M pa t konnen, m di, oh. Gade yon kaka, m fè milyon dola nan gwo peyi sa, epi men m al nan peyi pa m, premye fwa moun yo gade m konkou yon ti pistach. E pa moun yo, e pa moun yo. Te m pran sa bak, e pa moun yo. Moun Ayiti yo te byen resevwa m. M ap pale w a moun ki t ap fè pwogram nan. Jan yo te aji a, li pa t bon. Epi nou konnen, nou konnen makak nou te fè jou sa. Ou konprann? E poutèt sa, ba yo, ou konprann? Lè m al Ayiti menm, m se yon moun, m ap pran stad la, m ap pran pi gwo kote ki Ayiti a, m ap peye a pòch mwen, epi m ap pote moun lòt bò a. M ap pote moun lòt bò a, epi m ap peye gwo, m ap peye atis ayisyen yo gwo kòb nan bouda yo. Men 5000 dola, men 3000 dola pou yo ka fè show. Ou wè G-Shit, m renmen G-Shit anpil, nèg sa e ti frè m yo ye. E ti frè m yo ye. Ou konprann? Tonnè boulèt mwen, si m te ka, nèg, tout nèg sa yo, si yo te ka vin bò isi, avè m yo t ap viv. M renmen nèg sa yo anpil. G-Shit. Ou wè yo nan videyo m, ou wè m pale de yo, ou wè m fè mizik a, m te mete yo nan sanzave. Nèg sa yo pa mande yon dola, yo pa mande anyen. So m respekte tout moun. Ou konprann? So m ap di nou men, jodi a se yon bon jou li ye, silvouplè. Ou konprann? Sipòte, kontinye sipòte Blaze One. Ou konprann? Gen yon bann bagay nou pral fè ki pral serye nan lari a, men menm a misye, ou konprann? Nou pral travay anpil. Epi e pa jwèt. E pa jwèt. Ou konprann? Epi koko, nou pral wè kèk koko. N ap wè, nou pral wè kèk koko. Nou vle wè, m pral moutre nou. Talè. E gwo, gwo kòb t ap rele m la, talè. Yeah, ou konprann? Aktyèlman, kounye la, kounye la, antan n ap pale, m pa ta pral pale de sa, but jodi a m pa kè. M ap di tout bagay. M ap travay nan yon gwo studio Ayiti. Yon gwo studio. Yon gwo studio. Ou konn sa studio a ye? Lè moun ki pa gen kòb, yo ka al nan studio a, y al fè mizik yo, y al chante, epi m p ap chaje youn, m p ap chaje ankenn moun. Moun ki pral travay nan studio sa, m ap peye yo chak semèn, epi moun t ap fè mizik yo, yo ka fè l pou free. M p ap chaje yo. E bagay konsa m fè menm. Lè w ouvè dyòl ou, w ap vin nan paj mwen ap pale kaka. Ou konprann? Depi m di nou yon bagay m pral fè, e sa m ap fè. M konnen gen yon bann moun ki pral jalouzi, ki pral, ki pral, ki mele bouda m. Y ap jalouzi, ki mele bouda m. Ou konprann? Yo konnen, moun ki konnen m, yo konnen moun serye m ye. Sou, te m wè w, nan lavi sa a, moun renmen w oubyen moun pa renmen w. Sa k pa renmen w yo, fè yo renmen w. E konsa bagay yo ye wi. Moun renmen w, yo pa renmen w. Sa k pa renmen w yo, ba yo rezon pou yo renmen w. Enpi e konsa m viv men menm. M pa nan liche bouda. M pa nan liche bouda, ou konprann? M pral met studio Ayiti. M ap ta, bay, te m di w, on sèl rezon, on sèl, m pa vle di twòp bagay nan bagay sa, but gen menm 5 bagay m ap travay. M ap travay nan peyi m. M pa fè l pou nou, e pa pou nou m fè l. M fè l pou mwen, m fè l pou peyi m, m fè l pou moun Ayiti. E poutèt sa, e pa pou moun ka di yo, gade sa l fè, Bondye ap beni w, tout bagay sa yo. Mèsi anpil, but e pa pou sa m fè bagay konsa. Men m te yon moun, m ka pa janm vin nan Facebook ankò. Lavi m ap bon. M ka pa janm vin nan Facebook, pa janm pale avè ankenn moun, pa janm fè mizik, pa janm fè anyen, lavi m ap bon. So, si m pa gen yon rezon pou m fè yon bagay, poukisa w panse m fè l? Paske e verite l ye. Paske m renmen peyi m, m renmen Ayiti anpil. But m pa renmen tout Ayisyen. Ou konprann? Paske Ayisyen se yon bèt mechan l ye. Yon bèt mechan. Te m di w, nenpòt, yo ka renmen w jodi enpi demen, menm moun ki renmen w yo, e menm kaka a t ap dèyè kase bouda w. Nou se yon nasyon ki jalouzi anpil a lòt. Nou pa renmen tèt nou. Gen yon bann Ayisyen ki pa renmen tèt lòt. Nou konprann? Gade kounye a, moun ap manje chyen, moun ap boule sesi, moun ap boule de sa. Ou wè Ameriken ki nan peyi sa ap pale de sa? No, yo pa kyè. Gen yon bann Ameriken nan peyi sa, si m wè yo, m t ap fout yo yon kalòt, m t ap fout krache nan je yo paske yo fin sove yo menm, yo vin nan peyi sa, yo pa kyè de peyi a ankò. Yo pa kyè sa t rive. Y ap gade, y ap gade menm news m ap gade a, menm news la y ap gade. Kè yo pa fè yo mal, yo pa kyè. Yo pa kyè, ou konprann? Yo vin yo menm, yo gen ti lavi yo, yo gen ti machin yo, yo vin nan peyi sa. Ki mele bouda yo, ki moun ki mouri Ayiti? Yo pa kyè. Ou wè moun ap mouri, grangou ap mouri, se tout Ayisyen ki vin nan peyi sa, si yo met tèt yo ansanm, nou ka fè ti bagay Ayiti ansanm, Ayiti ansanm. Nou ka fè yon bann bagay ansanm. But gen de moun yo fin sove yo menm, yo pa gad back, yo pa vire do yo. Yo pa vire do yo pou yo gade kote yo te soti a. Paske gen moun ki pa ka sove. Gen moun ki pa gen papye, y ap mouri grangou, ou konprann? Gen moun ki mouri Ayiti poutèt yo pa t ka soti. M konn de nèg, ou konprann, de nèg zanmi m byen zanmi. Yo pa t gen papye podyab, y ap mouri grangou, yo mouri. Ou konprann? E pa grangou yo, moun tiye yo. Poutèt kòb, gen yon bann bandi Ayiti. E chak jou m leve, lè m leve, chak maten lè m leve, premye 20 minit mwen, m priye pou peyi m. Chak maten m priye pou peyi m. Ou konprann? Sa se yon bagay Bondye ki gen pou l chanje bagay sa. Ou konprann? Pa gen moun ki ka chanje l. Bondye ki gen pou chanje bagay sa. M pa ka chanje tanperaman nou. M pa ka chanje, paske gen de moun ki di, ah Fresh, ou se yon bon nèg, bon e paske lavi w byen ou menm, lavi w byen men gen moun e mizè y ap pase. Te m di yon pawòl, ou pa t wè lè m t ap pase mizè men menm. Ou pa t wè lè m t ap pase mizè, so ou pa ka pale, ou pa konnen m. M pase mizè deja. M pase yon bann mizè deja. Kounye a w ap gade liv la, ou di sa ap gade liv la, ou pa konn jan bagay yo te kòmanse. So e poutèt sa m fè sa m fè a. E poutèt sa m ap fè sa m ap fè a. I love you guys. Silvouplè, tout moun, kontinye sipòte m, sipòte Blaze One, sipòte Krèk Koko, sipòte atis Polky, sipòte tout Ayisyen ki atis Ayiti. Ou konprann? Izolan, Tout moun sa yo, Fentanm, tout moun sa yo men, tout Princess U, tout moun mwen renmen, tout Ayisyen sa yo men. Ou konprann? Flav Flav, menm Flav Flav. Kòman yo rele misye Flav? Nèg ki toujou ap fè mizik toutouni, san mayo, ki gen bèl ti lestomak la. Men m gen bèl lestomak, lestomak mwen pa menm jan a misye. Bagay misye a, tout fanm renmen misye. Priye pou misye tou. M vle misye fè bon bagay nan lavi a. Tout moun. Fò nou respekte atis yo. Ou konprann? Fò nou kòmanse peye yo menm jan nou peye kalanbè ki sot nan peyi sa. Enpi, tout atis yo, silvouplè, fò nou respekte moun yo Ayiti tou. Lè w al lòt bò a, pa pran pòz ou pi gwo ke yo. Pase gen yon bann moun ki kòmanse ap fè ti mizik yo, ou konprann? Yo kòmanse gen yon ti non nan bouda yo. Pa janm pran pòz ou pi gwo ke moun yo. Ou pa pi gwo ke moun yo. Menm moun w ap joure, w ap kaka sou yo jodi a, demen si Dye ve, e yo menm w ap bezwen pou lave bouda w.